Frè pa m, pase kolòn. Gen la kolòn. Poze, men sa pase. Ki mirak ou tcheke m la? Se mare m. Nan sitiyasyon la, se sèl ou ki ka ede m. Paske m bezwen yon kòb prete la menm, se konplike paske sèl ou e patnè m ou ye, ou konnen yo ki ka ede m. Depi negatif wi men. Oh, ou pa gen kòb menm. Non, lè fin ou pap travay monchè, lè m prete w kòb ou gen ou pral fè yon. Monchè, si m te genyen l, m tap ba ou menm, men m pa genyen menm. Monchè, ah. M pa genyen patnè. Ou pa genyen menm? Non, nèg pa genyen. Ou pa genyen vre menm? Nèg blan jantè. Ebyen, m pa prete non, m ale. Pa gen pwoblèm. Ale, kòm ou di ou pa genyen, pa gen pwoblèm. Non, monchè, m pa genyen. Ok. M di w m pa genyen, m pa genyen. Gyèt menn, ti jèn nan sot kote l soti, li vin mande m prete kòb. Se kèl bagay nan ki peyi moun ap viv la menm? Mwen menm pou tèt pa m, se yon patnè m pral rele la pou l prete m yon monnen menm. Kyèt! Monchè, ah. M pa genyen, patnè. Ou pa genyen menm? Non, nèg pa genyen. Ou pa genyen vre menm? Nèg blan jantè. Ebyen, m pa prete non, m ale. Pa gen pwoblèm. Kòm ou. Oh! Misye pran telefòn nan men. Kyèt! Mwen pap negosye. Si w santi w cho, annik ka gon kola choukoul. Si souf ou wo, pa gen tankou kola choukoul. Pa mande dlo, annik ka gon kola choukoul. Sa w ap tann konsa? Se Kèt grangou la wi. Oh oh. Gen la frè pa m. Monchè kote m prale papa. Sak pase menm? Monchè men alò eskize m wi patnè. Wi m ka toujou eskize m pa konn. Monchè ou konnen domèn lòm menm. Wi m konn sa. Ya monchè yè lè ou tap pale ansanm avè m nan menn telefòn nan m te gen yon telefòn bò kote m nan menn. Ou annik fin vire menn aprè sa m gade m pa wè telefòn nan. Oh! Kòmsi sa w vle di pa la? Sa vle di mwen k pran telefòn ou an? Ah non, m mande w. Konsa menm ou derespektan? Sa ka rive menm. Sa vle di ou sot lakay ou vin la pou vin derespekte m pou w vin akize m de vòlè, pa vre? Ah bon, m pa di sa pou w fè tout bri sa yo menm. Non men pa de kesyon de fè bri mèt la, ou pa ka pèdi afè w pou vin kote m egzakteman pou di e mwen menm ki pran l. Ou wè l fè sans? Eskize m, eskize m. Ah monchè. Fò w pa kontinye fè bagay sa monchè. Non e pa de kesyon de fè bri. Fò w pa fè bagay sa yo menm. Fò w pa fè bagay sa. Alo, anperè. Wè, dènye patnè a ki te bò kote m nan men lè m pèdi telefòn nan, li di m e pa li k pran l. Moun ki pran l nan ou mèt touye l, mèt manje li. Talè, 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 talè. Ah, talè, anperè, talè. Pase. Telefòn nan vye malfektè yo. Ah, ok. Apa m pran w la.